Bonswa, bonjou tout moun, byenveni nan yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a nou pral prepare yon dlo diri pou nou kapab idrate, repare cheve nou. Si cheve w sèk, cheve w ap kase, cheve w ap maltrete, ebyen m ap di w ret gade videyo sa pou w kapab wè resèt dlo diri sa, ok. M ap itilize demi tas diri. Ou kapab itilize kenenpòt diri ki diri natirèl, ok. Premye bagay ke w ap fè, w ap lave diri a avè dlo. Mwen ap lave l, m ap ba l 2 dlo, sa depan kalite diri li ye a, ok. Gen diri li pa nesesè pou lave l, men nan ka pa m nan m ap lave diri pa m nan. Lè m fin lave l, m ap mete l nan yon ti bokal, apre sa m ap ajoute 2 tas dlo. Oubyen kantite veso a kapab pran, ok, paske l kapab pran mwens oubyen pi plis, p ap gen okenn pwoblèm. Lè m fin fè sa, m ap bouche bokal la. Apre sa, bokal sa, pou m ka fè dlo diri fèmentasyon sa, m ap kite l bouche pou yon nonm de tan, pou pi piti yon jou oubyen 3 jou. Men si w kite l pou plis ke yon jou, ou kapab itilize l, men lè w pral itilize l, w ap wè l gen move sant. Ok, nan ka pa m nan, mwen te kite l fè 3 jou, lè m vin debouche l, li vin gen yon sant ki fò anpil, ok. Sa se sant fèmentasyon diri a, ok. Men ou menm si w pa vle pou l gen move sant, ou kapab mete yon po zoranj, yon po sitwon, oubyen ou kapab mete yon moso kanèl ladan pou sant la pa ogmante anpil. Se fason sa ke ou menm ou kapab fè l si w pa vle pou l gen move sant. Mwen m pa t mete okenn bagay ladan, ok. Kounyela nou wè sa se dlo a, ok. 3 jou fin pase, nou wè kòman dlo a ye apre 3 jou, dlo a klè, yon dlo diri nòmalman. Apre sa, n ap koule l nan yon paswa, n ap mete l nan yon veso pou nou kapab mete l nan cheve nou. W ap mete l nan cheve w anvan ou lave l pou yon mwens tan, ok. Pou pi piti, ou kapab kite l fè 15 minit. Apre sa, ou mete yon sachè, men li pa nesesè, si w vle ou kapab kite l konsa, ok. Apre lè w fin fè sa, w ap lave tèt ou nòmal, ou ba l chanpou, fè tout sa w konn fè nòmalman, ou p ap gen okenn pwoblèm, ok. Apre sa, m ap ajoute l nan tèt mwen. Pou plis resèt, abòne, pataje, like, lè w fè sa w ap ede m e konsa.